Paskampa. Voilà, mesdames, messieurs, bonjour et bienvenue sur BazeKonpa.com, ici c'est Berdy. On a avec nous Savenir Cash, mesye ki se yon kouzen Eric Charles ke nou pale ansanm avèk Eric depi lè misye te vivan. Nou te konn pale a misye de Savenir, Savenir tou a chak fwa n ap pale. Misye se yonn nan nèg a chak fwa misye chante m toujou ap di misye yo, ou konnen vwa w rapwoche anpil avèk Eric Charles tou menn. Maten an nou konnen nou ap pale de Eric Charles. Anpil fwa malerezman se lè moun nan mouri ou oblije sonje moun nan. Sitou bon moman yo, enben nou gen Savenir Cash ansanm avè nou, dayè ki te fè kanaval resamman avèk Eric Charles. Savenir, bonjour et bienvenue sur BazeKonpa.com. Kòman nou ye menn? Bedy m ap salye w, m ap salye tout fanatik Baz Konpa yo. Bon, se byen domaj, se yon jou ki tris. Nou ka fè ti pale sou baz la, but se konsa bagay yo vini, e nou aksepte yo. M ap tou salye tout fanatik Baz Konpa nèt, referans konpa, se la l ye. Yo bezwen enfòmasyon sou konpa dirèk, se sou Baz Konpa pou branche. Bien sûr, bien sûr. Savenir, èske w pale avèk fanmi an? Fè yon ti pale non. Kòman dènye moman misye yo te ye menn? Monchè, Bedji, pou m ba w laverite, tout fanatik Baz Konpa laverite, mwen menm, m ap ba w enfòmasyon ki dirèk, ke m pran nan men moun ki pre Eric pandan moman an te rive. E m gen dwa di w, aprè midi m te tèks avèk atis la. E eskize m pou vokal la, jan l ye a la, ou konnen, non, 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 nou ka konprann sa. Yè aprè midi ou t ap tèks a misye. Sa vle di misye te nòmal. M t ap tèks a misye. Misye te nòmal, misye di m konpè sa k pase, m pale a misye bagay sa yo. Men, daprè enfòmasyon ke m gen nan aprè midi, misye genlè te gen yon ti pwoblèm. Kòmsi, yon ti pwoblèm misye te gen nan telefòn avèk yon moun, li t ap fè diskisyon. Ok. E, yè aprè midi vè zòn 5 è, 6 è konsa. Epi, misye fin pale a moun nan, epi misye te rakwoche telefòn nan. Misye antre nan chanm li. Men misye tèlman fè kòlè, epi misye genlè kòmanse ap krache, vomi san. E menm kote a yo wè sa. Alo, alo? Non, non, n ap tande, avèk anpil atansyon. Wi, menm kote a la, misye tonbe krache san epi misye vin ap vomi. Se konsa yo pran misye, yo kouri avèk li, y al lopital Bernard Meuze. Epi lè yo tcheke misye, yo pase scanner bagay sa yo, yo twouve ke misye fè yon stroke. Sèvèl tèt misye gaye, san nan tèt misye. E se konsa, yo tou mete misye nan koma. Epi, e tout vè, se zòn 7 è a la avèk misye lopital la. Tout vè 8 è, 9 è, m te rete an kontak avèk fanmi an pou m konnen kòman bagay yo ye. Epi, ilèvrè Tony, m ka konn tande Tony Valdonis, e se yonn nan manm Baz Konpa yo ki t avè misye. Epi m pale a misye, misye di m li rele Gracia Delva, Gracia Delva, se yonn nan moun ki pwòch a misye tou, Gracia. Epi misye di m konsa ke, misye menm misye pa vle ban m nouvèl la jan li a, men, jan li a, men genlè sèl sa doktè di misye, li di m fanmi an prepare yo. Prepare yo, epi se konsa misye pa vle di m, epi gon lòt zanmi k rele m di Eric Charles mouri, m di a mwen se pa fè m sa menm. M ap pale a Tony Valdonis la, li di m sèlman doktè di fanmi an prepare, men l pa di bagay. Li di l tande rèl nan lakou a. Epi zanmi an tèks mwen ankò, epi l di m se tout bon vre, mouri, epi Tony tèks mwen di se sa l ye. M di Tony pale avè m, misye di se sa l ye. Epi se konsa, se konsa. Vè kèl è, vè kèl è, vè kèl è, vè kèl è ou panse misye mouri? Bezwen sa fanmi an. Misye genlè mouri nan zòn 3 zè di maten. Ok. Konsa misye mouri. Ok. Men, jan w wè m di w Tony potko janm konfime l. Tony t ap, kòmsi t ap fè ti marèl avèk nouvèl la, potko vle lage l. Ou konprann? Sa se menm foto misye di l t ap voye pou mwen, misye di m, a monchè, m p ap voye foto pou w pa m vle foto al sòti deyò pou bagay sa yo. M di, a monchè Tony, di sèl bay Gracia l voye yon foto sèlman pou Gracia te ka konfime kòman nan ki eta zanmi an ye sèlman. Ok. Bagay sa yo. So Gracia gen foto misye. Ban m poze yon lòt kesyon. E ou menm antank yon pwòch misye, ki enpak sa fè sou ou e kisa Eric Charles te vle di pou ou? Bon, zanmi pa m, bon, se, m pa ka rakonte kòmsi ki enpak sa fè nan mwen menm. Mwen, m santi kòmsi se just ke m pa vwayaje a misye menm moman, m santi kòmsi m vwayaje tou. Ou konprann sa m vle di w? A di Eric Charles te reprezante yon papa, se coach mwen. Eric Charles se nèg lè m rele l an Ayiti, M di Eric Charles, sa k ap fèt la, a, m bezwen yon bagay nan men w wi. Eric Charles di, ou gen plim sou ou? E pa nèg kòmsi k pral di, pral ekri yon bagay pou ou la ba w nan demenm kote a, l di w, èske w gen plim sou ou la? Epi ann ale. Li kòmanse ap ekri ba. Se yon bagay m pa ka eksplike, non. M pa ka eksplike. Misye t on talan, on talan anbilan. Non, pa, bon, pou mwen menm, eksperyans mwen avèk Eric, m pa kwè gen yon chantè kòmsi nan biznis lan ki nan kalib misye. On nèg gen dwa kòmsi ou pi sipèsta pase l, bagay sa yo nan stil kòmsi jan yon seri de nèg ap bat kò yo deyò a bay, k ap fè sesi. Men, vrèman, m pa kwè piblik ayisyen an te konn sa k te Eric Charles la vrèman, vrèman. Dènye bagay mwen fè a misye, se pandan misye pral chante yon albòm pou Chedla ban m yon mizik nan, m bliye nan ki djaz, ki nonm, swa Number 6, epi Chedly di Eric, a mwen sa fè lontan m t ap tann ou pou chante yon bagay mwen m pa janm ka jwenn ou. Epi se yon mizik Arly Larivière te vin chante deja. Men mizik la tèlman sanble avèk Souvni, Chedly, jan Arly chante l, Chedly pa t vle kòmsi sòti l epi di Eric chante sa pou mwen. Eric di annik, ok, men sa w ap fè Chedly just fèmen vwa Arly epi kite mizik la. Menm kote a Eric antre nan dèyè mikwo a, depi lè sa misye kòmanse chante jiskaske mizik la fini. M pa menm wè bagay, misye pa gon plim nan men l. Misye depoze one take. Misye depoze, annik ale depoze, misye pa gon plim nan men l, bagay, tout moun rete nan studio a, tout moun met de men nan tèt. Se pa nèg pou m janm wè avèk yon plim tou k ap ekri yon tèks. Se konsa m konn misye. Mizikalman, lè w ap chante, ou menm, ou se youn nan nèg ki gon vokal kon ti jan pwòch misye, ou ka santi, kisa misye vle di pou ou mizikalman, nan karyè pa w, karyè mizikal pa w? Nan karyè pa m, misye vle di yon pakèt bagay. E san misye, pa t ap gen Eric Charles la tou, e pa t ap gen Savni Cash la tou, m pa kwè ke gon, kòmsi jan Eric ye, yon nèg ki pa egoyis. Kòmsi tout sa misye ofri m yo nan li menm yo, m pa kwè yon lòt chantè kòmsi yon lòt mizisyen te ka ofri m yo jan misye ofri m sa l ofri m yo. Ok. Ou konprann? Men jodi a, jodi a. Dènye kanaval la, w ap gade ke lè m di Eric Charles, ane sa m vle fè yon kanaval, epi misye, m annik di misye sa, misye annik antre nan studio l al fè kanaval la, epi l voye l ban mwen sou WhatsApp, misye fè m tande, misye chante kanaval la ban mwen. Epi m di Eric, ah, jan w ap pase a la, w ap pase an granmoun la, ou kwè m ap kapab Eric? Misye di, ah, sa vini gason, m konnen, m konn kiyès ou ye pitit gason mwen, m konn fòs vokal ou, m konn sa w ka fè a vokal, m konnen w ap pase la byen. Epi vrèman, lè m al antre nan studio Boston, m al chante mizik la, epi m voye l bay misye, misye di sa vini, ah, m wè vokal la toujou la, sèl bagay m wè w off beat, ou pa sou tempo a menm. Epi misye di sa vini ka chante, misye di mon konpè tanpri, chante pou mwen. Epi m ap panse a sa misye di a, epi m antre nan studio a, epi lè m chante, misye di, ah, mon konpè, m te di w chante pou mwen, apa w manke pa kite plas pou mwen. M di, ah, mon konpè, lè w fin di m sa, m santi ke m gon pwoblèm, m oblije pran konsyans. M fè w plezi. Se si. Konsa menm. Bon, sa anpil, anpil bon, anpil bon souvni sa vni. Kisa ou fèk sot di m talè a ke ou pa kwè piblik, ou pa kwè fanatik yo konprann sa k te Eric Charles la. Avan nou fini, si gen yon bagay ou santi ou ta vle moun ki pa t pre misye, ki pa t pwòch li, konprann e konnen de li, kisa l, kisa l ye? Bon, tout moun kòmsi ki pa t fin konprann misye, m ta konseye yo kòmsi al nan èv misye yo, al tande byen pou yo wè kisa k Eric Charles la, pase jan m te di w, e fòs Eric Charles nan mizik, yon fason misye kòmsi eksprime l dèyè mikwo l, e pa tout moun, se pa tout chantè ki konsa. Ok. Egzanp menm nan kanaval, depi lè, m gen dwa di w jiskaprezan ou ka wè nan biznis lan la, tout chantè ap chante, ou pa jwenn yon chantè vrèman ki kanpe, k ap pran yon cha sòti chann, k ap sòti depi nan lakomin pou l ap rive sou channmas, se li k ap chante a vrèman. W ap tou wè se konnya se batè k ap chante pou chan, pou lead vokal, se gen òkès k ap chante. Sa vle di sa k pase, w ap voye pwen la tou. M panse n ap pale de Eric Charles. Non, se pa. Non, non. Bon, non. Non, kòmsi m oblije pale, se pa fòt mwen, m on ti jan, ou konprann bagay yo men. Non, m konprann sa. Brother, se te yon plezi. Nou konnen tan on ti jan kout nan men ou, men ou fè posib la ou nou pale kanmenm. M apresye sa, Baz Konpa remèsye w. Si w gen yon dènye mesaj de Savni Cash, èske gen bagay k ap vini? Bon, se si, malerezman, se nan tèm sa ke n ap pale. Kisa k ap vini menm? Ou genyen k ap kouk la nan moman an? Bon, maten an la, m fè tout maten m ap panse la, paske m te gen yon albòm m ta pral travay avèk Eric, apre dènye siksè m fè avèk kanaval la, avèk vokal misye, e maryaj ki fèt la, m te santi ke gen anpil bagay ki ka fèt toujou, m te deside m al fè yon albòm kote misye t ap chante mwatye, m t ap chante mwatye, epi se konsa bagay yo pase. Bon, Jan m di w, n ap kontinye travay. M ap kontinye travay pou mwen paske misye di m yon konpè chante pou mwen, men m pa konn se anonse l te anonse m te gen yon bagay ki pral rive. So, w ap kontinye fè wout la. Sa vle, ou fè l brother, se te yon plezi, Baz Konpa remèsye w. Anfòm, anfòm. Ok, ou fè l.